Hey guys, mwen kontan avèk nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Mwen pote yon videyo pou ou kote mwen pral pale ou de WhatsApp ou dwe itilize avèk WhatsApp ou pa dwe itilize. Gen plizyè WhatsApp mwen, anpil moun ap fè foli pou yo, y ap itilize yo, y ap fonksyone ansanm avè yo, men WhatsApp sa yo, yo pa vrèman fyab pou moun kapab sèvi ansanm avè l. E si ke ou sèvi avèk WhatsApp sa yo, gen anpil pwoblèm ki ka rive w, m pap ba w manti, ou ka menm kriye menm tèlman WhatsApp sa yo frajil. Ebyen rete nan fen videyo a paske mwen pral eksplike w tout sa w dwe konnen, paske se yon gwo videyo mwen pote pou ou jodi a, videyo sa, videyo sa yo, stil de videyo sa yo mwen pa fè yo fasil, men lè m fè yo mwen pote plon pou nou, paske mwen gen anpil moun ki jwenn anpil difikilte nan stil de WhatsApp sa yo. Ebyen abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se youn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Tchaw tchaw, ann antre nan videyo a touswit. Gen dè milye de WhatsApp. Anpil moun toujou ap itilize, gen moun k ap di se WhatsApp sa yo renmen, gen moun k ap di mwen plis renmen sèvi avèk WhatsApp FM nan, mwen plis renmen sèvi avèk yo WhatsApp la. Yon pakèt lòt WhatsApp, WhatsApp Delta, gen WhatsApp Business, gen WhatsApp e Messenger, yon pakèt WhatsApp. Men m ap konseye w pa janm sèvi ansanm avèk lòt WhatsApp ke WhatsApp Business lan oubyen WhatsApp Messenger a. M ap fè w konnen ke aplikasyon ki disponib pou m pale nou, pou m eksplike nou sa an jeneral, aplikasyon ki disponib sou Play Store oubyen App Store, sa pral depan de sa w genyen oubyen iPhone oubyen Android, se aplikasyon sa yo ki bon. Depi w wè yon aplikasyon disponib sou Play Store oubyen sou WhatsApp, se aplikasyon sa yo ki bon. Egzanp, WhatsApp Messenger a oubyen WhatsApp Business lan, se yo menm ki fyab, se yo menm ki verifye, se yo yo konnen kòm vrè WhatsApp la, ki mèt WhatsApp, ki moun ki fonde WhatsApp la, se li l konnen. Apre sa, tout lòt WhatsApp yo, se moun, se moun te kapab di se moun ki vrèman konn teknoloji, k ap travay, k ap fè aplikasyon nan stil WhatsApp la, men sa pa vrèman WhatsApp la. E ou kapab wè tou dènyeman an la, gen yon gwo pwoblèm anpil moun k ap itilize lòt WhatsApp yo vin genyen. Paske lè w te konn ap itilize lòt WhatsApp yo, ou vle chanje sou WhatsApp Business lan kounye a pou w vin sèvi avèk WhatsApp Business lan e yo tou bloke l. WhatsApp tou bloke kont sa. Kounye a ou oblije al achte yon lòt sim pou w kapab itilize WhatsApp. M konnen anpil moun jwenn pwoblèm sa. E lòt pwoblèm ki gen ankò lè w ap itilize lòt WhatsApp sa yo, yo plis gen aksè pou yo pirate kont WhatsApp ou. Se sa k fè l ap difisil pou wè yon antrepriz ki fè tout afè l sou WhatsApp pou l sèvi avèk WhatsApp FM oubyen yo WhatsApp oubyen WhatsApp Delta. Majorite antrepriz toujou sèvi avèk WhatsApp Business paske WhatsApp sa yo vrèman sekirize. E sa m ap di w la se yon bagay ke mwen vrèman konnen, mwen vrèman konnen sa m ap di w la. Pa janm sèvi avèk WhatsApp sa yo. Anpil moun kapab konn vi prive w, yo pirate yo fasil. Konsèy mwen pou nou, pa janm sèvi avèk lòt WhatsApp ke WhatsApp Business oubyen WhatsApp Messenger. Pa okipe lòt WhatsApp ou pral moute sou li ki pral ba w bèl opsyon. Sitou nou menm ti jèn, lè ke nou moute sou WhatsApp, nou jwenn bèl ti opsyon, bèl ti update, nou di a m plis renmen sa, mwen plis renmen yo WhatsApp la, mwen plis renmen FM WhatsApp la. Tout sa yo se yon fason y ap fè pou konkirans lan, pou yo ka plis atire moun sèvi avèk WhatsApp yo a, ki vrèman WhatsApp ki bon an vre. E m ap konseye w sèvi ansanm avèk WhatsApp Business, paske se meyè WhatsApp ki gen. E tout sa ki gen rapò avèk enfo, se sou chanèl sa w ap jwenn li, sou chanèl Rovenson 509 la. Mwen kontan avèk nou pou videyo sa. Pa bliye n ap wè nan yon pwochèn videyo ankò sou chanèl nou an. Tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.